Ok, apre sa, sa w regle menm, w anfòm? Wi, m anfòm, wi. Oh, bèl timoun. Bèl timoun, yon minit silvouplè, yon minit. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Ok. Mwen toujou nan zòn nan a plizyè repriz, m kanpe la, men se pou la premyè fwa m wè yon bèl kreyati konsa ap pase. Vrèman, m toujou pase nan wout sa. Oh, e nan zòn nan ou rete? Wi. Depi kilè? Sa fè lontan. Sa fè lontan. Wi. Men m toujou kanpe la, lè m pa kanpe m chita. Kapab lè w kanpe e pa lè sa m pase. Se vre? Wi. Ebyen jodi a se genlè se jou pa m pou m te kwaze avèk yon bèl moun tankou w. Sa ap deranje w si w ta di m kòman w rele? Bon, non pa m se Meika. Meika. Ok. E ou menm? Non pa m se Kelly. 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 Dakò. Men mwen gen kèlke tan depi m abite la, m pa janm rankontre yon bèl moun tankou w. Bon, si w pa rankontre m, se pa fòt mwen, m toujou pase la. Ebyen, genlè jodi a se jou pa m, m ka di se pa Bondye, se Jezi pou m ta rankontre w. Petèt sa. M ka di se yon gran jou jodi an dèske m wè yon bèl moun tankou w. Pitit, bagay yo konplike nan men m la wi. Kòman w fè konplike a pitit? Si m sa w rapò ye? Men sa m ta pral di w la pitit. Ou sonje matant mwen an ki te rete anba, Solino an? Ah, ou te di m sa vrèman wi. Pitit, bandi antre pitit, yo boule tout bagay yo, sèl rad sou po yo yo sove. Kounye a la timoun yo se avè m yo ye epi matant mwen menm a tonton m nan yon lòt kay. Kounye a la, ou konnen pa gen moun lakay la ankò. M ap soti, m oblije tou soti ansanm avè yo. Ah, se vrèman, fò w soti ansanm avè yo vre. Ou pa ka ret nan kay la pou kò w non. Wi. Fò kè m fè m mal pou timoun yo wi. Ah, yo boule tout bagay yo nèt. Enben kounye a kote yo jwenn rad pou met sou yo? Ah, e mwen k pral achte pou yo. Ah, pitit bagay lan konplike vre wi. Fò n veye zo nou tou lè nou nan lari a wi. Wi, pa pran lari san nou pa bezwen bagay sa yo. Fò w pa soti tèlman tou non. Non, m pa soti non. Ah bon. Dakò. Vye bandi sa yo, e sa m rayi ansanm avè w, w mèt fè 10 an, 15 an w ap redi pou fè kay ou, pou rete. E lè sa yo wè pou yo ta pase men pou yo vin pran kay la pitit. An. Ah pitit, bon menm nou menm ki nan Kanapevè la. E nan veye nou ye paske se yon zòn yo soti pou yo pran anpil, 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 yo anvi pran l anpil. Bon yo konnen yo pap kapab yo dèyè pran l. Non yo pap kapab. Men sèlman veye zo nan lari an. Di yo pa sòti tèlman non. Dakò cheri. Bon, m pa prese non. N ap chita pou nou ka pale. Ou tankou yon moun ki gen pwoblèm. Epitou, m pa abitye wè w sou katye a non. Sa k pase? Ebyen, m pa menm bò isi a non. Kòm se de jèn nou ye, m ka eksplike w kèk bagay kanmenm. M te ret Solino. Wè la, m pèdi tout bagay mwen, m pa konn kot manman papa m ye, sa vle di m pa konn si yo vivan, si yo. Ebyen ok Kelly, m te kontan rankontre w wi, men ou konnen, m kòmanse ta, m pap ka rete non, m ale. Ok, mwen pa gen pwoblèm non, men avan w ale, si sa pap deranje w, ban m nimewo telefòn ou paske m santi se desten, desten m jodi an pou m rankontre w. Jis pou nou ka toujou rete an kominikasyon, silvouplè, ou ka mete l pou mwen?